Mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient. E nan moman sa nou antre lakay ou e pou nou e vin pataje kèlke pawòl avèk ou. Kèlkeswa kote ou ye sou planèt tè sa, nou swete gras Bondye rive jwenn ou nan moman sa. Donk, e se enpòtan pou nou menm, chak moman Bondye ban nou opòtinite pou nou vin pataje kèlke pawòl avèk chak moun ki pral tande l. Donk, e chak moun tou ki pral tande l, yo mèt mete nan tèt yo, yo son moun ki beni. Poukisa yo son moun ki beni? Paske Bondye itilize yon sèvitè l pou l pote kèlke konsèy pou ou ki ap itil ou e nan nenpòt sikonstans ke ou te twouve w. Donk, e nan moman sa a, m vin pataje avèk ou kèlke pawòl ke Lesenyè li menm, li met anndan kè m pou m pataje avèk ou. Donk, sèl bagay mwen swete chak moun ki pral tande pawòl sa a, pou kapab louvri e zòrèy ou. Tande lè m di louvri zòrèy ou, sa vle di mete Sentespri an vigè nan lavi w afin ke pou l ede w e pou l konvenk ou de pawòl sa a. Paske nou konnen byen, e Labib pral di, e nan Jan chapit 8, e m kwè, wi, vèsè 16, li pral esplike, li pral di, lè Lesentespri vin sou la, nan lavi mwen m avè w, kisa l fè? L ap konvenk mwen m avè w du péché. Donk, nou konnen wòl Sentespri a nan lavi kwayan an, kisa l fè? L konvenk kwayan an du péché. C'est la raison pour laquelle mwen di nou, chak moun ki pral tande m, kisa w dwe fè, se kite Sentespri Bondye travay nan kè w, kite Sentespri Bondye travay nan lespri w afin ke pou pawòl sa kapab rive lakay ou. Paske san Sentespri Bondye, anyen absoliman. Mwen menm k ap pale avè w la, san la présence de Dieu, m garanti w, anyen p ap arive fèt. Donk, ki pawòl nou vin pataje avèk ou? Ebyen, an nou pran Bib nou. An nou pran Bib nou pou nou gade byen nan 1 Pyè chapit 2 le vèsè 3. 1 Pyè chapit 2 le vèsè 3 e 4. M ta renmen w pran Bib ou ansanm avè m kèlkeswa kote w ye pou nou al pale de pawòl sa nan 1 Pyè chapit 2 le vèsè 3 e 4. Ann ale, men sa l di. Si vous avez goûté que le Seigneur est bon. Tande byen wi, si vous avez goûté que le Seigneur est bon, approchez-vous de lui. Pierre vivante, rejetée par les hommes, mais choisie et précieuse devant Dieu. Wi, se pawòl sa m vin pataje avè w kèlkeswa kote ou ye. E sèvitè ap fè konnen byen kèlkeswa moun ki goute Senyè a yo wè l bon, kisa yo dwe fè? Yo dwe apwoche yo vè Bondye. Paske gen anpil nan nou menm, e nou, yo te rejte nou otrefwa, yo pa t bezwen nou. Rezon yo pa t bezwen nou, paske nan fanmi kote n sòti a, fanmi sa se pa t yon fanmi ki te gen renome, se pa yon fanmi ki te gen lajan kèlkonk, moun pa t bezwen l. Men Bondye, e li menm, li te fè yon lòt plan pou ou. Lòt plan li te fè pou ou a, li te di, ou se yon kreyati mèveyez, e se li ki kreye w, li ba w enpòtans. E nan enpòtans ke l bay mwen menm avè w, nou pral wè otrefwa mwen menm avè w, nou pa t gen privilèj sa, nou pa t gen opòtinite sa. Men alèd de san pitit li a Jezi Kris ki te koule sou bwa di Kalvè, e kounye a l ban nou opòtinite. E nou ka apwoche vè Dye. E lè nou apwoche vè Bondye kounye a, li vin fè nou genyen sa k rele enpòtans devan je lèzòm, paske gen nan nou menm lèzòm pa t bezwen nou. Donk, mwen vin di, daprè pasaj la, daprè pawòl Bondye, si yon moun goute Bondye, yo wè Bondye bon, kisa w dwe fè? Ou dwe apwoche w vè Bondye. E ou menm ki te rejte pa dèzòm, e Bondye chwazi e l di w presye pou li menm, ebyen ou dwe apwoche. Donk, pou w apwoche vè Jezi Kris, premye bagay ou dwe met an evidan, frè e sè dan Leseyè, kèlkeswa kote w ye, e Labib di nan Matye chapit 16 vèsè 24, e Jezi Kris menm k ap pale, li di si yon moun vle swiv li, kisa w dwe fè? Ou dwe renonse. Ou dwe renonse, renonse epi chaje kò w swiv li. Sa a se Jezi Kris, la parole de Jésus Christ. E Jezi Kris k ap pale. Li di kèlkeswa tip de moun ou te X ou te Y, alelouya, e si w vle swiv li, ou dwe chaje kwa w. Ebyen, frè e sè dan Leseyè, kisa m vle vin di w, kisa m vin pataje avèk ou? Èske se sèten ke w te goute, w te wè Bondye bon? E poukisa ou te goute Bondye wè l bon, e poukisa w vle ale ayè? E poukisa w vle fè yon lòt bagay de sa w te di a, e desizyon w te pran an? Paske chak moun, sonje byen, lè m te apèn asepte Jezi Kris, ki foli m te genyen, kòman sa te ye lakay mwen, kòman m te konn ap sèvi, e kòman m te gen anvi rete nan prezans Bondye. E jounen jodi a, nou wè gen anpil moun bagay yo chanje. Yo chanje konplètman, yo chanje lakay yo. E pou mwen menm, m kapab di yo potko janm goute Senyè a, yo te wè l bon. Paske si nou goute l, nou wè l bon, e se n ap fè, n ap apwoche e n ap rete nan prezans li. E l di, mwen m avè w pa bliye byen ki kote w sòti. E m vin di w, e gen anpil moun ki gentan bliye ki kote yo sòti. Yo bliye nan ki fanmi yo te fèt, yo bliye kòman yo te rejte pa atravè nan sosyete a, yo pa t bezwen yo. Yo bliye si yo moun yo ye jounen jodi a, se Bondye ki fè yo moun yo ye a. Men, kisa yo fè? Yo bliye jou sa a. Ebyen, mwen m avè w, nou pa ka bliye ki kote n sòti. E m vin di kèlke frè, kèlke sè la, ou pa ka bliye kote w sòti. Olye pou w ta bliye kote w sòti, de preferans chak jou ou dwe ap fè retwospektiv nan lavi w. Paske mwen m avè w gen anpil nan nou menm nou sòti lwen. E gen moun jounen jodi a yo bliye si yo sòti lwen. Yo bliye si yo sòti lwen. E depi moun nan wè l gon bèl kay, li gon machin, li gen kèlke, m te kapab di, dola sou kanè a, e li panse li fin arive. E l bliye si se Bondye ki t al pran l nan fatra, menm jan David di, de la poussière, il retire le pauvre du fumier, il relève l'indigent. E gen moun ki bliye sa. Ebyen, mwen menm m vin di w, ou pa ka bliye ki kote w te ye. Ou pa ka bliye ki kote w te ye. E ki kote w ye jounen jodi a, e pou w raple w byen kilès ki mete w nan plas kote w ye a. E mwen vin di w, konnen byen, ou te rejte pa dèzòm. Yo pa t bezwen w, men Bondye fè w moun, e si l fè w moun, fò w raple w jou sa a. E Labib pral di byen nan Jan chapit 15, vèsè, Jan 14, vèsè 15, li di, si nou renmen m, e pou nou gade kòmandman m yo. Si nou renmen m, se pou nou gade kòmandman m yo. Tande byen, nou te goute Seyè a, nou wè l bon, ebyen finalman nou wè l bon, nou apwoche e nou atache nou avèk li. E kounye a, dèske nou atache avèk li, kounye a l ban nou sa k rele e kòmandman l yo, lòd li e prensip li yo. Li di, si nou renmen m, e pou nou gad kòmandman m yo. E ki kòmandman Bondye yo? Imajine w nan Filipyen chapit 2, vèsè 5, Labib pral di, Et en vous, les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Et en vous, les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Amèn. Ki santiman Jezi Kris yo? Nou te wè, premye bagay, si nou t ap enimere pou ou, nou t ap wè Jezi Kris te posede sa k rele lanmou. Kisa m di la? M pa konn si w tande, m ap repete l ankò yon fwa. Jezi Kris te posede lanmou. Ebyen, jounen jodi a, nou wè atravè lèzòm pa gen sa k rele lanmou ankò. Lanmou, se kòmsi sa li bani, sa elimine. Donk, mwen m avè w, olye pou lanmou ta dwe ap fè diminisyon nan lavi nou, lanmou dwe ap ogmante chake jou. La rezon pou lakèl, se paske nou dakò pou n di nou bezwen, amèn, santiman ke Jezi Kris te genyen yo. Jezi Kris, nou wè byen nan Jan chapit 3 vèsè 16, Labib pral esplike klèman nan Jan chapit 3 vèsè 16, Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné. Premye pawòl nou wè nan Jan chapit 3, nou wè la déclaration de l'amour. La déclaration de l'amour, c'est quoi? Se deja se car Dieu a tant aimé. Dye li menm li deklare, li deklare ke l renmen. E premye bagay nou wè, non sèlman déclaration de l'amour, nou wè donner de l'amour. Donner de l'amour, il a donné son fils unique. Et dans l'amour également, il y a quelques conditions à respecter. Amèn, wi. Gen kèlke kondisyon a respekte. Li afin quiconque croit. E moun ki kwè yo. E moun ki kwè yo. Donk, se sa m vle fè yon frè, yon sè, yon zanmi konnen, k ap tande m ki la, ou dwe met sa an evidan. Ki kote w sòti? Ki kote w, amèn, ou te sòti? Kilès moun ki fè w moun jounen jodi a? E jounen jodi a, nou wè byen, atravè rezo, m ta kapab di rezo sosyo yo, sa k ap fè aktyalite, nèg la, li bliye ki kote l sòti. Li bliye ki kote li sòti, e se ou ouvè kò li, e sesi, li sela, sesi, li sela. E non, mwen menm avè w, frè e sè dan le Seyè, nou pa ka pa raple nou ki kote nou sòti, poukisa? Li di, si nou goute Bondye, nou wè l bon, e nan tout sikonstans, nou dwe apwoche nou de li. E apwoche nou de Bondye, se kisa l ye? Se fè volonte l nan tout sikonstans. E, alelouya! Apwoche nou de Bondye, se viv pou li, se rejte malis yo. Ou konnen byen, paske m te di, e otrefwa m te nan tenèb. Wi, otrefwa m te nan tenèb, men mentnan, m nan limyè. E si m nan limyè, kisa m dwe fè? Mwen dwe mache kòm lanfan de limyè. Wi, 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 nou dwe mache kòm lanfan de limyè. La rezon pou lakèl, paske nou bezwen nan vi nou les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Santiman ki te nan Jezikri yo, nou wè premye bagay m te di w se kisa l ye, te renmen, se renmen ke l ye. Se renmen ke l ye. Renmen. E jounen jodi a, èske nou wè byen anndan lavi ou menm, mwen menm, li menm, e nou menm ansanm, èske nou posede renmen? Èske nou posede renmen? Èske olye pou n ta konprann yon frè nou, yon sè nou, yon zanmi nou, kisa nou fè? Nou oblije imilye l paske ou gen yon kay pou dòmi, ou gen de twa 300 dola, ou pa konnen, donk ou gentan bliye frè entèl, ou gentan bliye sè entèl. Mwen m avè w non. Nou pa ka konsa, paske mwen menm avè w, pa bliye, nou se youn ki te rejte pa dèzòm. Nou se youn ki pa t gen renome. Nou se moun ki, alelouya, ki pa t gen esperans. E, wè, vwala. Men pawòl ki fòt la, pawòl ki fòt la, se ki sa li ye? Mwen menm avè w, nou pa t gen esperans. E gen moun, se vre, ou ka wè l posede tout latè, men l pa gen esperans. Men Bondye fè w favè, w gen esperans. M pa konn konbyen moun ki dakò sa, m pa konn konbyen moun ki asepte l, paske mwen m avè w nou gen esperans. Poukisa nou gen esperans? Non sèlman nou gen esperans, alelouya, nan kò fizik nou, nou gen esperans lavi etènèl. Lavi etènèl. La rezon pou lakèl nou gen esperans lavi etènèl, se paske nou gen Jezi Kris nan lavi m. E si m gen Jezi Kris nan lavi m, m pa ka bliye gran jou sa. Amèn. Otè a pral chante, li di, kòman pou m ta bliye jou sa? Jou m te nan fatra, jou m te nan labou, jou m te san espwa, jou m te imilye a, jou tout moun te abandone m nan. Li di m pa ka bliye jou sa. E m vin di w, ou menm frè m, sè m nan Lesenyè, k ap gade m kèlkeswa kote w ye, zanmi m k ap tande m, tande byen, ou pa ka pa bliye, ou pa ka bliye jou sa. Ou pa ka bliye jou sa, ou pa ka bliye kote w sòti. E gen anpil moun ki bliye kote l sòti, ou pa ka bliye kote w sòti. Paske ou menm ki te rejte, si vous avez goûté que le Seigneur est bon, approchez-vous de lui. De jou an jou, menm lè w wè bagay yo ap mache, kisa w dwe? Ou dwe apwoche w vè Bondye. Poukisa w dwe apwoche w vè Bondye? Paske m pa ka pa apwoche m vè nonm sa, paske se nonm sa m fè m kichòy. E David rekonèt sa, wi, frè e sè dan le Seyè. David si tèlman rekonèt pawòl sa, kisa David fè? David di, nan pousyè, nan labou a, Bondye pran m. E, alelouya, m pa t moun ki te dwe sou moun. E, m te santi sant fèy nan bwa, m te santi sant bouk yo. Men li di, Bondye pran m, li lave m, li netwaye m, li fè m kounye a m se wa. E finalman, li di konsa, e si Bondye fè m wa, m pa konn kisa m ta dwe bay nonm sa pou m remèsye l. E sa David ap di, e kisa m dwe bay Bondye pou m remèsye l? Li pral nan Sòm 103, li pral deklare pawòl sa, li di, Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Se David k ap pale. Mon âme, amen, bénit l'Éternel et n'oublie, m renmen pawòl sa a, aucun de ses bienfaits. Jounen jodi a, konbyen nan nou menm ki bliye byenfè Bondye nan lavi w? E poutan, e mwen m avè w, e si nou moun nou ye jodi a, se gras avèk Bondye. Paske lòm pa t bezwen nou, lòm te voye nou jete, lòm te imilye nou. Men Bondye fè de nou menm, m kapab moun ou ye jounen jodi a. Olye pou w, alelouya, kontanple la grandè de Dye nan lavi w, ou menm tou w ap imilye moun. W ap imilye moun maten an, ou nan moman sa, kèlkeswa kote w ye, w ap tande m. Swa ou pral tande m maten, ou pral tande m aprè midi sa, m pa konnen. Kèlkeswa kote ou pral tande m, e ou pa ka bliye ki kote w sòti. E ou pa ka bliye, moun ki te pran w kote w te ye a, se Bondye ki te leve w. E si l te leve w, fò w rekonesan anvè nonm sa a. Wi, David, li fin fè tout analiz sa yo, li finalman li wè, kote l te ye a, pa t gen lòt moun ki te kapab mete l deyò. David pral di yon pawòl m renmen anpil. David di, nan Sòm 27, li di, Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Li di, je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel. Li di, m mande Bondye yon bagay ke m renmen anpil, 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 anpil. Amèn. M ta renmen pase tout vi m ap sèvi l. Ou konn poukisa? Se paske l te goute l, li te wè l bon. E m vin di kèlkeswa tip de moun ou ta remake nan lavi w, ou wè ou poko janm rekonesan de byenfè Bondye yo, olye pou avanse se bak w ap fè, m vin di w byen, ou potko janm goute Bondye. Paske otè a pral chante kantik la, li di tout moun ki goute l di konsa, ala ou bon Senyè Jezi. Se sa l di, tout moun ki goute l di konsa, ala ou bon, Senyè. Wi, ou bon paske tout moun ki goute prezans Bondye l pa mande pou sòti ankò. E si ou ta remake, ou wè ou te asepte Jezi Kris, ou wè w ap sot deyò, ou pral nan mond lan toujou, ou potko janm e youn ki te antre tout bon, potko janm goute Senyè a. Tande byen, otè chante sipèb kantik ki di, Tout lavi l, li t ap soufri. Li t ap chèche yon dlo pou l bwè a. Li di swaf la te toujou plen kè l. E finalman, lè l vin jwenn Jezi, koute sa l di? Li di, Alelouya, mwen jwenn Jezi, ke lontan nanm mwen chèche. Jezi satisfè tout kè m, li di se pa san li m sove. E li pale l, li manje lemond te ranpli l, tout bagay yo l ap esplike. E di, Alelouya, lè l fin jwenn avèk Jezi, li di, Alelouya, mwen jwenn Jezi ke lontan nanm mwen chèche. Donk, mè frè e sè dan le Seyè, m vin pataje avèk ou, konnen byen, e, alelouya, ou se youn ki te rejte pa dèzòm. Ou se youn yo pa t bezwen. Ou se youn, amèn, ki te imilye, ki te abandone. Ou se youn, ki pa t gen manman, ki pa t gen papa, ki pa t gen fanmi. Men Letènèl pran l, soufle lavi sou, nan ou. Ou pa ka bliye jou sa a. Ou pa ka bliye l, mè frè e sè e ami, kèlkeswa kote ou ye, ou pral tande nou. Ou pa ka bliye l. Olye pou bliye jou sa, ou bezwen kontanple grandè Bondye nan lavi w chak jou. Donk, gen anpil moun, m pa konn sa k pase yo, èske se peyi aletranje kote yo rive nan yon tè etranjè, depi lò yo bliye lè yo te Ayiti kòman yo te ye. Sa se, m kapab di se bann moun ti sezi yo ye. Poukisa m pral di se yon bann ti sezi yo ye? La rezon pou lakèl poko janm gon moun vrèman ki goute Senyè a pou peyi fè l chanje. Non, peyi poko ka pa fè m chanje paske moun, m deja sitwayen selès. M deja pou Bondye kèlkeswa kote m ye. Paske Bondye tout kote an menm tan, paske li se yon Dye omnisyan, omniprezan, omnipotan. Èske w konprann sa? Ebyen, si Bondye li Etazini, li Kanada, ebyen m pa ka chanje. M pa gen pou m adapte m avèk kilti ankò, paske m deja adapte m avèk, e m te kapab di, avèk Bondye. Donk, m vin di yon moun k ap pral tande m, èske se vre ou te goute Senyè a? Èske se vre ou te wè l bon? E si w te wè l bon, sa k fè w kounye a kote w nan enpas kote w ye a? Nan espas kote w twouve w la, sa k fè w nan espas parèy? Èske m kapab di se sou blòf ou te ye? Èske se yon lòt ou te wè ki te fè l, ou te bezwen fè kòmsi ou te youn tou? Oubyen se te dezi kè w? Se Bondye ki te mete dezi sa nan ou menm pou w te chèche l? Ebyen, m vin di w, si w goute l, ou wè l bon, ebyen ou dwe apwoche vè li menm. Non sèlman apwoche vè li menm, ou bezwen anbrase, m te kapab di kòmandman l yo. Ranmase kòmandman l yo, se viv pou li nan tout entegralite w. E dakò viv fidèlman. Bon m di w, Jezi Kris mwen di w, lè m te di nan Filipyen chapit 2 vèsè 5 lan, lè m ta pral di pawòl sa, li te di, Et en vous le sentiment qui était en Jésus-Christ a, lè m pa wè l byen, m di w Jezi Kris te posede lanmou, tout moun konn sa. E Jezi Kris te fidèl nan sa l di yo. Li te di menm lè ou menm ou demere enfidèl, l ap toujou rete fidèl. M pa di w konprann pou tande m. Li te menm lè ou menm ou demere enfidèl, l ap toujou rete fidèl. Poukisa? Se Bondye. E si se Bondye k ap rete fidèl, ou menm egalman, si w ap swiv li, ou dwe rete fidèl. Konbyen nan nou menm ki rete fidèl avèk sa n te di a? E tande byen, otè chante 24 kreyòl la, l konprann sa l t ap di. Lè l di Jezi Kris se tout bagay pou li, lapè, lajwa, lavi, se li ki fòs li toulèjou a. Men, li pwomèt yon bagay tou. Li di, e Jezi Kris se tout bagay pou li, di mwen va rete fidèl. Poukisa Jezi Kris ap toujou demere fidèl? E nan vi w jounen jodi a, si w wè w te goute Senyè a, lafidelite dwe toujou nan lavi w, nan tout sikonstans. Menm lè w ta jwenn opòtinite yo vrèman devan w pou w ta fè lajan, e pou w ta fè yon kou, men akoz fidelite w, akoz, amèn, konfyans ke w met nan nonm sa ki se Bondye, finalman gen bagay ou pa ka fè. Donk, Lesenyè t ap di m pou m pataje pawòl sa avèk kèlke frè, kèlke sè, ou pa ka abandone la prezans de Dye. Rezon pa ka bon, m te ka di, abandone la prezans de Dye, paske se li k tout bagay pou ou, se li k bon pou ou, paske m te goute l, m wè l bon. M wè l bon, kisa m dwe fè? M dwe toujou viv pou li. Ebyen, tande byen, e m pa ka atriste l egalman. Nan Efezyen chapit 4 vèsè 30, Labib di, N'attristez pas le Saint-Esprit par lequel vous avez scellés pour le jour de la rédemption. Donk, mes frères et sœurs, amis, k ap tande nou kèlkeswa kote ou pral ye, kèlkeswa kote ou ye sou planèt tè sa a. M pa konn konbyen nan nou menm ki te deklare pawòl sa a, ki te di, m te jwenn Jezi. E m te jwenn Jezi Kris, e m di ban mwen Jezi presye sovè l pi dous pase yo tout. Ebyen jounen jodi a, akoz m pa konnen si e tè etranje a, akoz milye kote w ap viv la, akoz antouraj ou a, jounen jodi a, ou bliye si w te goute Senyè a ou te wè l bon. Ebyen dèske w te goute l ou te wè l bon, ou bezwen toujou atache w. E si tout fwa ou te deja ou te detache avèk Bondye, ebyen ou gon mwayen, ou gon lòt, e m te kapab di posibilite. E posibilite a li favorab e pou ou li ye nan moman sa a. Donk, Labib esplike, tande byen sa m pral di a, louvri zòrèy ou pou w tande sa m pral di a. Ke Bondye fè yon moun ki pral tande m gras pou pawòl sa antre lakay li. Labib di nan Lik chapitre, amen, 15 le vèsè 18 et à 20. Lik chapit, tande byen wi, Lik chapit 15 le vèsè 18 à 20. Lè Labib ap, si w ta kòmanse nan vèsè 11 pou w ta rive nan vèsè 20, w ap wè byen. Labib esplike gen yon nonm ki te gen de jèn, de pitit, pa vre? Anfan pwodig, le ti jèn nan, pli jèn nan, kisa l di? Li di papa l, pou papa l ba l tout byen pou l ale. Se vre li te esplike sa. Ebyen, li te di papa, bon, mwen menm m santi m pa ka viv jan w vle a. Paske lakay ou jan bagay yo ye a, enstriksyon sa yo, bagay yo se mache pwòp, se mache dans la fidélité, dans l'amour, dans le respect, et dans la sanctification. Se lakay ou se pa renmen ògèy, la jalousie, konnen byen m pa gen pou m goumen contre la chair et le sang. Se sa Bondye mande. Li di, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. M pa gen pou m gen pwoblèm ak frè m e m dwe renmen ènmi m nan. Se sa ou ansenye m. Sa se pou mwen menm, imajinasyon lanfan pwodig. Li di, se sa w pou ansenye m, renmen moun ki rayi m yo. Viv ak moun ki rayi m yo. E moun ki fè m mal yo pou m toujou fè yo byen. Sa se enstriksyon sa yo ki gen lakay Bondye. Ebyen, souvan m te di w sa, pè, lè nou wè kite mezon an, pè sa, la maison de Dieu, m te konn, m te esplike sa, veux-tu retrouver ta place auprès de ton maître, ou ka swiv sa sou chanèl YouTube Tu Milagro Depende de tu Fe, w ap jwenn pawòl sa. W ap jwenn kòman nou fè deskripsyon an pou ou konsènan de l'enfant prodigue, sitou nan tèm sa a, w ap wè veux-tu retrouver ta place auprès de ton maître, Ou ap wè volim 1, gen volim 2, ou ka swiv li byen kòman m detaye pou ou mezon, m detaye pè pou ou, m detaye fis pou ou. Kisa sa sinyifi? M te di, lè m te di lè l abandone lakay papa l la sinyifi maison de Dieu. Lè m te wè pè, li sinyifi Dye, lè m te wè fis, li sinyifi le peuple de Dieu. M te esplike l trè byen. Donk kisa nou wè, mes frères et sœurs dans le Seigneur? Tande byen, L'enfant prodigue, se vre l te mande tout papa l ba yo pou l ale paske jan sa ye a l pa kapab. Li pa ka viv, gen anpil moun li pa t ko janm goute. Paske tout moun ki goute, David te goute, David finalman li di, m mande Bondye yon bagay ke m renmen anpil, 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 anpil. M ta renmen pase tout vi m nan kay Bondye a pou m kontanple byenfè l yo. Donk, mes frères et sœurs et amis, tande byen sa k ap pase. L'enfant prodigue rive au cours de la route, li fin, papa pa gen pwoblèm, papa ba li l. Paske m poko janm, m poko janm wè sa nan listwa, m poko janm wè sa, m pakouri labib la. Labib la, labib, labib, m pakouri labib la. M poko janm wè yon kote yon moun te abandone Bondye pou l sòti byen. E nou gen anpil istwa, nou gen anpil moun devan nou ki te kite pye Bondye e yo sòti won. Nou gen Elimelèk. Nou wè jan sa te fini. Akoz yon famin. Nou wè Abraram. Yon moman famin, Abraram te kite zòn li pou l desann. Abraram manke pèdi madanm li. Tout sa, se moun ki te dakò sòti nan plan Bondye pou kèlke segonn oubyen moun ki kite volonte Bondye definitivman. Ebyen, poko janm moun, gon moun ki kite laprezans de Dye pou sòti byen. Ebyen, lanfan pwodig, l ale. Ebyen tout byen l yo l ale, li ranmase yo l ale. Ebyen banm di w byen, e vre li ranmase yo l ale vrèman. Lè l rive o kou de la wout, e m konprann byen, Satan ledyab, se avan gou l toujou bay, Satan ledyab pa fè anyen serye. Se sa k fè m vin di w si w wè w goute Bondye wè l bon fè pou w atache w avèk Bondye. Pa bliye Satan ledyab, kisa l te konn ap fè w pase otrefwa, ebyen si w ou menm, ou menm, ou menm menm. Si ou menm, Bondye al pran w nan anba grif men dyab, li retire w, l mete w deyò. E jounen jodi a, w tounen nan menm malpwoprete ankò, paske ou potko janm rejenere. Ou potko janm fè sa ki rele la vrè repantans. Se yon fos repantans ke w te fè. Ebyen, kisa k pase mè frè, sè k ap tande m la? E lanfan pwodig, lè l rive o kou de la wout, tout bagay li kòmanse fini, tout byen l yo fini. Lanfan pwodig kounye a l twouve l pou l jwenn dyòb pou l fè, ka yon nonm e okipe kochon. Ou wè kot, nan ki nivo ou sòti, ki jan ou desann. Nan okipe kochon, tande byen. Li pa t gen aksè pou l te manje. Non, m poze m kesyon sa a, kòman l te fè pou l viv? Manje kochon an, se vre, yo di e fwi sa ki se kawoubi a, ki se kawouj la, ki se fwi kawoubi a. Se yon fwi, m te kapab di, komestib, men lanfan pwodig pa t gen aksè pou l manje. Ou konn poukisa l pa t gen aksè pou l manje? Paske, bon m di w byen, gen anpil fwa, Bondye toujou ap konsève lavi w, li pa kite dyab la tou. Gen yon nivo ou ta dwe rive nan men dyab la, Bondye poko janm rive paske l toujou ap itilize konpasyon pou ou. Li konnen byen ou ka tounen ankò. Ebyen, nan vandredi, li rive nan yon sitiyasyon bagay la vrèman atwòs pou li, li poze tèt li kesyon. L antre, li pran konsyans. Ki konsyans lanfan pwodig pran? Lanfan pwodig di, en en, men moun kay papa m yo, moun kay papa m yo alèz pase m. Moun k ap travay mèsenè yo, moun k ap travay yo mèyè pase m. Li di, m ap retounen. M fè lide pou m tounen e m ap tounen, menm lè papa m ta konsidere m menm jan avèk youn k ap travay lakay li. Ban m di w byen, e m pa konn konbyen moun ki la k ap gade m. M pa konn konbyen moun ki pral tande m. Lèzòm, antouraj ou yo, lè w tonbe, yo vin la y ap fè eskandal. Y ap fè eskandal, y ap lonje dwèt sou ou, y ap di entèl, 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 se karaktè yo sa, se sa yo posede. Y ap di frè entèl, frè entèl, se sa yo fè. Y ap lonje dwèt, li pa frè entèl ki te konn ap di alelouya sou chè a, se sa y ap di, e pa li menm te wè sa pou li. Li twò enteresan. E sa frè, sè entèl. Sè entèl te twò zizi, yon pakèt bagay konsa. Li pa t konn, m konn, e sa y ap lonje dwèt, se lèzòm. Men Bondye li menm, li pa lonje dwèt sou men, li lonje men. Li di, bon m ap ba w men pou w leve. Se manyè Bondye. Men kòman Bondye sèvi. Malgre l ale, malgre w ale, men Bondye li menm toutan l ap lonje men l, l ap di vini non, vini. Pòt kay mwen louvri pou m resevwa w. Paske ou konn poukisa? Paske mizerikòd li pa fini. Ebyen, kisa ou wè k pase? Lanfan pwodig, ebyen, li rive okout lawout, li tounen. Olye pou papa ta konsidere l kòm yon moun k ap travay lakay li, papa l pa t gen karakteristik sa, papa l pa t posede eleman sa yo. Men kisa papa fè? Papa, premye bagay papa di, non, lanfan pwodig di, m ap met nan tèt mwen, m peche kont ou, m peche kont syèl la. M peche, e sa met an evidans, paske konsyans li te ankò, m te kapab di vivant, li pa t mòt. E tout moun ou wè jiskaprezan, ki te goute Bondye, ou wè jiskaprezan dakò atè, pa janm vle leve, se paske moun sa yo konsyans yo mòt. Men ou menm k ap pral tande, poze tèt ou kesyon sa a, èske ou pa youn ki gen konsyans ou ki mò? Ebyen, si konsyans ou mò, ou bezwen pran, ou bezwen souke kò w, reveye w nan somèy sa a. Nan somèy sa a, fon mwayen pou reveye w. Poukisa w dwe reveye w? Paske fen tan an, li rive nan ou. Li rive. E si ou pa pran sant, m te kapab di fen tan an, ou malad, ou gripe. Se slogan a nos jours. Ebyen, lanfan pwodig te tounen. E olye papa pou l te konsidere l kòm youn k ap travay, papa louvri bra li di, men pitit m te gen m pèdi a. Donk, mes frères et sœurs et amis, tande byen, m pa konn nan ki bafon peche ke ou twouve w. M pa konn nan ki twou, m pa konn depi kilè, m pa konn depi ki dat. E m pa konn èske ou pa gentan konble deja. Men Letènèl bezwen pou w pran yon ti senp konsyans. Ti konsyans ke w pran, ebyen li menm l ap plonje men pou l leve w. Paske malgre w wè w kote w ye a, men Letènèl toujou ap jemi, li toujou ap kriye akoz de ou menm paske l konnen ou se yon moun ki enpòtan pou li. E maten an, m vin di yon moun, e aprè midi sa, m pa konn kote ou ye ou pral tande l. M vin di yon moun, èske se vre ou te goute, ou te wè Bondye bon? Sa k fè w abandone l? Sa k fè w kite? Èske w panse, amèn, fònikasyon, èske w panse adiltè a, vòl la, mansonj la pi bon ke laprezans de Dye? Ou panse sa? Non, yo pa pi bon. Paske, m ap di w byen, tout sa yo se aprè pou yo fè m kriye. Men nan Bondye, m ka kòmanse mal, men m p ap fini mal. O, alelouya! Gade yon pawòl. Ou ka kòmanse mal, men w p ap fini mal. Ou konn poukisa ou p ap fini mal? Paske fò Letènèl trase yon bagay avè w kanmenm. Paske pou jan w te kòmanse nan fanmi w te sòti a, fò l demontre ke se li ki konn leve moun an dignite. Se li ki konn fè moun kichòy. Ben, m vin di yon moun. Labib fè w konnen byen. Tout moun ki goute Bondye yo wè yo bon, y ap ret atache. Larezon y ap ret atache paske yo wè l bon. E bon m di w byen, ou bezwen goumen, ou bezwen lite. Antouraj ou konn pa asepte, ka pa dakò, ka pa vle. Men Bondye li menm bwa l louvri, men l lonje l ap pran w. Antouraj ou se pwente di dwa. Entèl, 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 entèl. Se li pa li konn ap di, li pa li konn ap predikatè, se sa y ap di. Men Bondye li menm, men l lonje pou l resevwa w. Donk ou bezwen louvri kè w, ou bezwen louvri panse w, ou bezwen louvri ou menm tout antye pou w resevwa, m te kapab di, lamen de Dye ki lonje pou l retire w kote w ye a. A, m pa konn konbyen tan, m pa konn konbyen jou, m pa konn kòman soufrans lan amè, m pa konn kòman l atwòs. Men Letènèl voye di yon moun, yon frè, yon sè, yon zanmi kèlkepa, sonje w te goute. E si w goute vrèman ou te wè l bon malgre kote w ye, konnen byen, ou ka retounen. E bwa l louvri pou l resevwa, pou l fè w gras. Wi, bwa l louvri pou l fè w gras, kèlkeswa le peche. San Jezi Kris sifi. Li sifi, wi li sifi pou l padone w, pou l pirifye w, pou l netwaye w e pou l mete w nan dimansyon ke li menm li vle a. Konbyen moun jounen jodi a, konbyen moun ki pral tande sa, konbyen moun ki pral pran konsyans, ki di se vre, m te di, bon Jezi presye sovè l pi dous pase yo tou, se te deklarasyon sa a. M te di m pap janm kite Jezi Kris pou anyen paske Jezi Kris se tout bagay pou mwen. Men jounen jodi a, si w ap poze tèt ou kesyon ki kote w twouve w? Èske se tè aletranje a oubyen travay la oubyen antouraj la, zanmi an oubyen m pa konnen. Èske w panse sa yo pli fò e yo pli gran ke Bondye? Ban m di w byen, tout moun ki kouri, tout moun ki kite Bondye, ou gen pou fini mal. Tout moun ki abandone Bondye, ou gen pou fini mal. Men ou menm, Bondye vle fè w gras, Bondye vle sove w. Bondye vle fè w gras, Bondye vle sove w. E m te di byen, alelouya, tout moun ou wè ki dwe swiv Jezi Kris yo dwe posede lanmou. E jounen jodi a, anndan legliz yo pa gen lanmou. Olye gen lanmou, nou wè se kisa k gen nan mitan frè ak sè yo pa gen lanmou ankò. Donk, frè m, sè m yo, mwen di w, fòk ou leve, fòk ou avanse. Fòk ou leve, fòk ou avanse. Paske la men de Dye lonje pou l leve w atè a. La men de Dye lonje pou l pran w, amèn, atè a, kèlkeswa kote w ye, men la men de Dye lonje pou l pran w. Donk, m pa konnen èske w dakò pou w pran konsyans pou w di, Senyè, m rekonèt ke m tonbe, m atè a, men fè m gras, paske m te di m goute w. E m vin di tout moun ki te goute Lesenyè, ki sikonstans p ap fè l abandone Bondye. Kowonaviris, e m pa konnen tantasyon yo p ap travay, imilyasyon, desepsyon. Sa yo, fòk gen nan lavi kretyen an. e m kapab di, kretyen an, li menm fòk li rankontre yo. Paske, ban m di w byen, si sa yo pa fè la pati de lavi nou, lè kretyen, konnen byen, m kapab di, nou manke yon bagay. Apot Pòl rekonèt sa. Li rekonèt byen pawòl sa nan Women chapit 8 vèsè 35. E l konprann byen fòk gen tribilasyon, fòk gen desepsyon, fòk gen imilyasyon, fòk gen tout angwas, fen, nidite, famin yo fòk mwen gen. Li di, Qui nous séparera de l'amour de Christ? Li di, Sera-ce la tribulation, l'angoisse? Eleman sa yo, l fè tout, l ap fè yon sitasyon. Li mande, èske eleman sa yo ta dwe separe nou? Finalman, apot Pòl di, non, sa yo non, non, non. Non, sa yo pa ka separe nou. E l pral di, Car j'ai l'assurance, ni la mort ni la vie, ni les choses présentes, ni les choses à venir. E li fò, li di ni la hauteur, ni la profondeur. Li esplike tout bagay sa yo. Li di non, sa yo pa ka separe nou nan lanmou Kris la. Donk, m pa konnen èske se yon travay, m pa konn kisa ki te e Fò w detache. Men Letènèl di tout moun ki dakò atache, y ap pote fwi. Tout moun ki dakò detache yo, yo gen pou yo koupe yo jete. Bondye vle sove w. Bondye vle fè w gras. E Bondye vle pase avè w. Èske w prè e disponib pou w al resevwa Kris ki lonje men l pou l pran w? Frè Monèl li menm, m ap toujou fè w sa, entèl, entèl, entèl. Men Bondye di non, ou mèt vini. Ou mèt vini kèlkeswa le peche, le sang de Jésus Christ kapab efase l. Kèlkeswa, e m te kapab di, nivo pwofondè dezobeyisans lan gentan ye, le sang de Jésus Christ gen kapasite pou l lave w, pou l pirifye w. Frè m, sè m dan le Senyè, kèlkeswa kote w ye, ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi Kri, E men nan pòt la l ap frape. Ouvri non ba l antre. E ou menm ki ap viv nan dezobeyisans, ban m di w byen. Lanfan pwodig te pran konsyans, li te tounen. Papa l pa t rejte l. Li pa t imilye l, li pa t fè l wont. Se mwen m avè w, mwen m avèk yon lòt sè, yon frè, yon pastè k ap fè w wont. Men Bondye p ap fè w wont. Menm pastè jounen jodi a, olye pou l ta bay fidèl la men pou l leve l, li di pa fidèl, li pa entèl, li pa sesi, li pa sela. Sitou, si fidèl sa pa t konn lonje men ba l lajan. Ou konn nèg sa yo lajan yo bezwen. Ou konnen se kòb dèyè kòb yo ye, se anpil nan yo se dèyè lajan yo ye. E, kite mennen m a frè entèl. Ou wè lè youn ale, li di, lè youn ale gen plizyè k ap vini. Yo pa sansib pou nanm ou. Men Bondye lonje. Li bezwen fè w gras, li bezwen sove w. Èske w prè? Èske w dakò? Èske w asepte? Ebyen si w asepte, ebyen, ban m di w byen. E pa kite li pli ta, paske pa ret tan ankò. Pa ret tan ankò. Letènèl vle sove w e l vle fè w gras. Ou konnen yon bagay m ap di w? Toujou kenbe wòb Bondye nan tout sikonstans, paske se li ki ka fè, amèn, tout bagay pou ou. Mwen renmen w anpil nan lanmou Kris la. E ban m di w, dezi m pou ou, volonte m pou ou, se pou ou gen lavi k p ap janm fini an, menm jan mwen menm m ap lite, m ap batay, m ap efòse m chak jou pou mwen, alelouya, pou m konsève, e m te kapab di, e lavi sa ke Jezi Kris ban mwen, pou m mache, paske l di m dwe efòse m chak jou pou m rete viv dan limilite, pou m rete viv dan la sanktifikasyon. E ou menm frè m, an nou milite ansanm non, an nou avanse. An nou avanse. M pa konn kòman lemond resevwa w. M pa konn ki akèy lemond ba w. Se vre, akèy lemond ta sanble vrèman anndan legliz. Se vre, lemond, lè nou wè gade anndan lemond, dèfwa gen lemond ki posede lanmou plis ke moun ki anndan legliz. Se vre. Men, lemond se kouto de bò l ye. Lemond se trèt yo ye. Lemond se avan gou l bay. E Satan ledyab se sa l fè. Avan gou l bay, aprè pou l manje w. Men, nan Jezi Kris gen lavi. E lavi pap janm fini. Menm lè moun pa konprann ou, men ret atache avèk Bondye, paske se li ki ka fè tout bagay. Wi nou te vin pataje pawòl sa ba ou, avèk ou nan 1 Pyè chapit 2 le vèsè 3 e 4. Si vous avez goûté, Alelouya, que Seigneur est bon, si vous avez goûté que le Seigneur est bon, approchez-vous de lui, approchez-vous de lui, pierre vivante, rejetée par les hommes, mais choisie et précieuse devant Dieu. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w e ke Bondye fè wout avè w. Nou kontan pou nou te vin pataje sa avè w. Rete la avèk lapè Bondye, rete avèk e lavi, paske se nan Jezi Kris ki gen lavi. Ou menm ki poko fè lapè, pòt kay nou louvri si w bezwen nou. Ou ka e kontakte nou, ou ka ekri nou e ou pral gen aksè pou fè sa. Bondye li menm l ap enskri non w nan liv lavi a. Ke Bondye beni w.